Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, bonjou tout moun. Bonjou tout fanatik Marcos Numero, kijan nou ye, sa k ap fèt? Mwen espere ke tout moun anfòm. Jodi a, ki se 30 desanm 2025, se yon reyèl plezi pou n ansanm avèk ou maten an. Nan yon nouvo videyo kote nou pral voye chak moun al pran chans ou nan zafè bòlèt. E m kwè ke nou konn sa l ye deja, nou pa vin ap voye moute e Marcos Numero, lè y ba w yon tablo oubyen yon videyo nan maten, m pa chanje tablo pou anvi chanje. Non. M pa chanje tablo pou anvi tande, pou anvi chanje, di. E lè m chanje yon tablo VIP oubyen m chanje yon tablo e piblik YouTube oubyen TikTok, konnen se paske gen yon lòt li di m m sipoze chanje l. Men lè m ba w videyo a nan maten, sa m ba w nan videyo a, si yo pa moute nan maten, yo sipoze moute nan aswè. E sa k fè m pa chanje, m pa chanje boul mwen pou anvi chanje. Non, jamè. N ap pran egzanp, yè tablo a te gen 95. Li te gen 95 epi l te gen 69 ki ta fè dezyèm lo nan Georgia, 95 ki ta fè premye lo nan New York. Nan maten, 69 la te sòti, nou te sèlman pran dezyèm lo. Nou di n ap tann yo nan aswè, fòk yo vin avèk yon bagay. Tablo VIP m ki te gen 95, m te di si yo pa monte avèk 59 95, y ap monte avèk 04 40. E yo te pran bwa kale nan maten, men nan aprè midi, yo te frape nan aswè 95. 95. E bon. E nou pa vin pale anpil, nou pa vin voye moute. Lè nou vini, sa nou vin fè a, se li menm nou fè pou nou ale. E pale anpil, pa pale anpil, sa m pral ba w la, si pou l sòti, l ap sòti. Si pou l pa sòti tou, l tou pa sòti. E menm jan lè w live. E tankou lè w live, ou mande moun yo pou yo pataje videyo a, o pou yo pataje live la, pou yo tapote pataje l. Ou konnen si w gen 100 dola, ou jwe 50 dola avè m maten, lòt 50 dola pa ka pèdi nan aswè? Si w vle. Depi w vle, w ap pèdi 50 dola nan maten, lòt 50 dola ap miltipliye nan aswè. Yes, mwen menm ki di w sa. Lòt 50 dola sipoze miltipliye nan aswè. Paske nou pa vin voye moute. Nou pa vin voye moute, men lè w vin la, e koze nou vin voye w fè. Se lòbèy nou vin voye w fè. Lè n vin la, nou pa vin voye moute. Jamè, nou pa plase pou sa. E m ap di w sa klè. Lè nou vin la, nou pa vin voye moute. E sa nou wè a, e li menm nou di w. E yè m moute live paske m ap pale de dola, TikTok desann mwen. TikTok la vin yon pwoblèm. M p ap fokis sou TikTok. Yon moun k ap swiv mwen sou YouTube, w ap swiv mwen, men TikTok, m prèske depoze TikTok konplètman. Yes, m prèske depoze l konplètman. Nou konn poukisa? Nou konn poukisa? Twòp dezòd. Twòp makak. Chak videyo moute TikTok desann li. Chak videyo moute l siprime l. A maten m moute yon videyo m pa janm wè sa. E kounya m ap wè TikTok te siprime videyo a. Se kounya wi. A minwi 40. M wè TikTok siprime videyo a. Kounya m ap gade sa. Eben TikTok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non TikTok. M pap goumen avè w, ou se mèt tèt ou, ou fè sa w vle, m pa gen anyen m ap fè. M ap kite w pou fè sa w vle. M ap kite w pou fè sa w vle paske m pa pral nan goumen avè w, m pa pral nan sesi, m pa pral nan sela, m pa pral nan pale anpil, m pa pral nan chita ap voye mesaj ba ou tout jounen. Si m, sa m ka fè m fè, sa m pa ka pa tou, e m vag. Sa m ka fè m fè, sa m pa ka fè tou, mwen vag. Paske mwen menm m pa pral nan goumen avèk TikTok, ap fè makak tout jounen, e TikTok menm ap griye dan l sou mwen, m pa nan bagay sa yo a. M pa nan bagay sa yo. E premye boul. Premye boul nou pral jwe maten an. 14. 14 41. 14 41. Premye boul nou pral jwe maten an, 14 41. Men li pi fò, li pi fò an 14. E nou gen dezyèm grenn boul. Dezyèm boul ki ta sipoze moute konsa. Dwat tankou poto limyè. 91. Fason w wè m prezante l la e fason l pi fò a. 91. Yes, 91. Dezyèm grenn boul ou pral met kòb sou li. 91. 91. Nou gen dezyèm grenn boul, twazyèm grenn boul dij. Twazyèm grenn boul. Manman. Manman. Ok, si boul sa pa sòti nan maten, ma ba li pou aswè. 56. Twazyèm grenn boul, 56. 56, twazyèm grenn boul ou gen pou jwe. E m pa di w pa soutni revè yo, men fason wè m bay ou l la, se fason mwen menm m plis renmen l, fason m wè l sipoze sòti a. 56. 56. E nou gen katriyèm grenn boul. Ki son malè. Katriyèm grenn boul ki se yon malè. Oh. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, fanatik yo. E m pral chanje dat la wi. Paske dat la. Eske m ap ka chanje dat la? Anhan, m ap ka chanje l. Paske dat la se 30 li ye, li 29 la. E paske pandan m ap fè videyo a, dat la tou make anlè a. Dat la tou make anlè a, e m pral jere la pou m tou retire l. E pandan m ap moute videyo, pandan m moute videyo a. On sèl bagay m di se videyo le 30 li ye. Epi pou nou fini, nou gen grenn boul sa n ap ba ou ki son grenn malè. Nou gen grenn boul sa n ap ba ou ki son grenn malè. Ou vle m di w yon bagay? Grenn boul sa se yon grenn malè. Grenn boul sa se yon grenn malè. Yes. Grenn boul sa se yon grenn malè. E w konn ki boul ki ka fè l pa sòti, sèl sa. Sèl sa k pou fè l pa sòti. E si w vle, si w pa gen kòb pou jwe, ou mèt jwe sèl boul sa yo m ba ou a. 23 32 78, si w vle. Ki se menm boul la. Klè. Mwen menm Malcos Tumelo ki di w sa. Si l pa 23 l sa a. Si l pa 23. Depi l pa ka 23, li 78. Yes. E nou gen maryaj. Moun ki jwe boul pè yo. Gen 2 boul pè ki vrèman move. Pè sa, son pè boul pè ki mechan anpil. 77 88. 77 88. Wè lè m fè videyo, videyo sa gen pou l disponib sou paj la. A 6 è di maten. A 6 è di maten. Men lè, wè lè m ap fè l la, wè ki lè l ye? Minwi 45. Wè l? Minwi 45. Pandan m ap fè videyo a. Mwen m di w sa. Dyab nou, men sa k dyab nou. Sa. Sa se li menm ki dyab nou, avè l nou fè tout bagay, avè l nou trase vèvè, avè l nou rele dyab la, avè l nou pase kontra, avè l nou fè tout bagay. Ak sa. E si, m kwè si m ta eseye ap veye 2 je k ap moute boul, pou m bay boul, m pa ta kab fè videyo nan lè sa. Jamè, m pa nan vòlè. M pa nan vòlè. Nwèl, minwi, minwi 46. Lè m pran lòt telefòn nan ankò, minwi 46. Ki vle di, m pa kwè m te ka nan fè koken. E nou gen maryaj. N ap pati pou maryaj. Ban m maryaj sa a. 14 74. Prete m grenn maryaj sa nan resi w. Premye maryaj. Premye maryaj 14 74. 14 74. E nou gen dezyèm maryaj. 56 06. 56 06. Dezyèm maryaj. Epi ann marye sa konsa. 88 23. 88 23. Epi nou mèt fè, nou mèt marye maryaj yo tou. Wè, ok, marye boul pè yo, dij. Ou mèt marye 80, 77 pa 98. 77 pa 98. E mechan yo, yo ka ba li l konsa. Mechan yo, yo ka ba li l konsa. Epi, moun k ap fè tèt loto yo, moun Etazini, Ayiti, n ap fè tèt loto a an 5. N ap fè tèt loto a an 5. Nou se Malcos Numero, se mwen menm ki di w sa. Tèt loto an 5. Gade anba videyo a, w ap wè nimewo a. Ou menm ki bezwen fè pati VIP, men nimewo anba videyo a, pran l. +1 849 847 29 65. Epi se fini. Se fini, nou fini ak tout bagay. Nou se Malcos Numero e nou konn sa l ye deja. Bye bye tout moun, à la prochaine. Kontakte m sou nimewo k ap woule anba videyo a. Epi vin fè koze. Tande m! M ta fon bagay pou moun Etazini yo. Men yo mechan. Ou konn sa k fè Lè m vle fè yon bagay avèk nou, m pa fè nou peye avan. E paske m pa vle pou pèsòn vin pale mal avè m. Men m te ka di, m te ka di 5 moun, 10 moun prive m wi demen si te vle pou yon tablo. Men nou gen pwoblèm. Lè m di nou ekri m pou, ekri m, lè bòlèt la sòti pou nou peye VIP a, kon bòlèt la sòti, nou mawon. Nou pa peye l vre. Kounye a la m pa bezwen nou jwe pou mwen. Wè men nimewo a pou l anba videyo a. Ou menm ki ka viv Etazini, ou ta pral jwe 50 dola bòlèt pou mwen. Paske si m ta ba w 2 grenn boul, oubyen si tablo a gen 3 boul, e nenpòt 40 dola ka pati pou si w ta jwe yo pou mwen ak maryaj. Kounye a la, ou menm ki gen zèl. Kounye a kòb ou ta pral jwe pou mwen, m ta fè w zèl, zèl mwen kòb la mwen ma jwe boul mwen. Paske lè m ba w jwe pou mwen, ou pa janm jwe. Ou pa t janm gen tan pou jwe. Men lè boul la pa sòti, wouyy DG m pèdi fyèl mwen. Men kon boul la sòti, wouyy DG m pa t gen tan jwe l non. Ou wè pwoblèm nan kounye a? Di w pran 10 moun, di m ap ba w yon tablo demen si te vle, m ap ba w yon tablo jodi 30 lan, e depi, e apre, demen si te vle, demen maten, tout moun ap genyen jodi a la, demen maten peye VIP a. Pa gen yonn nan nou k ap genyen. Paske magouyè, magouyèz nou ye. Men nimewo a pou l anba sa wi. Depi w konnen w gen zèl, kòb ou ta pral jwe pou mwen an, m pa, paske m pa ba w boul non pou peye VIP lè w fini. Kounye a kòb ou ta pral jwe pou mwen an, w ap zèl mwen. W ap ekri m kounye a w ap zèl mwen kòb ou ta pral jwe pou mwen an. Kounye a mwen menm m a jwe bòlèt la mwen menm. Epi m ap ba w tablo a pou fè kòb pou jounen an. E lè m pale, m pa pale pou anvi pale. Si m pa konnen m gen bagay nan men m ki ka ba w bagay, m pa vin voye moute. M sonje m te pran 5 moun pou lè boul la fin sòti pou yo peye VIP a. On sèl ki peye l. On sèl ki peye l. E sa k fè l peye l menm paske son ra, m te tou gon rabè, l tou rantre nan rabè a. Apre sa l pa t ap peye l. Nou wè pwoblèm nou? Ki vle di m pa ka mete m nan pozisyon pou m ede nou vre. Paske nou mal avèk tèt nou. M pa kapab. E sa fè kounye a m ap oblije di w. Se peye VIP ou menm oubyen ou zèl mwen pati kòb ou ta pral jwe pou mwen. Fò m ta fè w zèl mwen. E lè w fè l konsa, lè m di w, ah, ou ta pral jwe 40 dola bòlèt pou mwen, fò w zèl mwen 40 dola. M a jwe afè m mwen menm. Kounye a w pral gade sa se yon bagay mizerab. Men mwen menm m pa ka met kòb nan pòch ou. Mwen pou m pa jwenn anyen non mwen menm. Paske lè m fin ba w boul la, w ap di, ah non DG m pa t jwe l. Ou pa di m ou pa t jwe l. Kounye a, ou ta va jwe 40 dola bòlèt mwen, m ap di w zèl mwen 40 dola mwen menm, m a jwe l mwen menm. Paske se yon favè m ap fè w. Lè m ba w yon tablo ki gen 2 grenn boul ladan l, oubyen ki gen 3 grenn boul ladan l, w al jwe a 50 dola, w al jwe a 20 dola, w al jwe a 10 dola. De 40 dola w la, lè w fè 400 dola, w fè 500 dola, ou fè 1000 dola. Menm konnen w p ap konn kòman pou di DG a, monchè DG, e 40 dola pa t anyen non, kenbe 100 dola sa a. Menm konnen w pa konn kòman pou di sa. Ki vle di tout pwoblèm ki koz. Menm ke w gen boul la kounye a, ou ta eseye ede kèk moun non fason. Men dezole. Bon se pòz magouyè e magouyèz nou n ap pran. Kounye a ou oblije pa kapab. Nou oblije pa kapab. E m ap di w sa klè. Pèsòn pa pran nimewo m nan ekri m san ke w pa disponib pou mwen. Ou pa gen kòb nan men w, pa ekri m pou ap vin di m DG ban m boul. M pa bay boul prive, gratis. E sou rezo a la m bay boul gratis. E sou rezo a m bay boul gratis. Depi w andan VIP, andan kontak prive m, w ap peye kòb pou jwenn boul. E on moun, ou konnen ou pa pran nimewo m pou vin ekri m, oh DG konbyen kòb VIP a? Ou pa gen kòb nan men w, ou p ap mande pri VIP. Ou pa gen ni 25 goud nan men w. Menm ke m ta di w VIP a 25 goud pou ta di a non DG, ou pa ka kite l pou 15 goud mwen, oubyen sèl 25 goud la m gen wi. M ap voye 20 goud ba w, m ap kite 5 goud nan men m pou m jwe. Si m dakò m a di w wi. Epi tou m pa vann diri, m pa vann pwa, m pa vann magi. M pa asèpte pèsonn ap vin fè pri avè m. M di w VIP a 200 dola w ka rantre, rantre. Ou pa ka rantre, met bouda w yon kote. M di w li 150 dola ou pa kapab, met bouda w yon kote. Pa vin ap fè pri avè m paske m p ap vann diri, m p ap vann magi, m p ap vann pwa. Pa vin fè pri avè m. Ou pa gen obligasyon pou rantre nan VIP. E ou fèk swiv mwen, ou fèk swiv mwen, si w fèk tonbe sou mwen, swiv mwen avan pou wè kòman m bay bòlèt, avan ou bezwen rantre nan VIP m. Swiv mwen avan pou wè kòman m bay boul avan w bezwen rantre nan VIP m. Paske si w pa abitye avè m, ou gen dwa rantre menm jou w rantre a, ou gen dwa pèdi, ou gen dwa wè m se pi move moun, e m ta sipoze mouri deja. Hein? Paske sa pa di ou andan VIP pou di ou pa ka pèdi. Si lon moun andan VIP li pa t ap janm pèdi. M t ap di pa t ap gen moun k ap bay bòlèt, pa t ap gen moun ki t ap deyò a tou. Tout moun t ap andan VIP. Paske yo konnen depi andan VIP a yo pa ka pèdi. M pa bay boul dyab. Lè w andan VIP m, w ap genyen, w ap pèdi. Se yon sèl bagay nou mete may. Si w fè 30 jou andan VIP a, w ap, ou ka, w ap, egzanp m ap ba ou wi, ou sipoze pèdi 10 jou, ou genyen 20 jou. E lè n ap bagay andan, lè n ap bay bagay andan VIP, e bagay nou bay. Nou konn leve nou bay yon sèl tiraj. Nou konn leve nou bay yon sèl tiraj, nou konn leve nou bay yon sèl boul. Demen si, e, jodi 30 lan, jodi 30 lan, si m vle m bay yon sèl boul andan VIP a, avèk tout imaj li. Si m ba ou l ak imaj ap fè 2 boul. Si m vle, paske m gen boul la ki sipoze eklate sa. Antoulèka nou p ap pale anpil non. Babay tout moun. Ou menm ki bezwen fè pati VIP a, ekri m nan nimewo sa w wè k ap woule anba videyo a. Babay tout moun, a la pwochèn.